Ou toujou pran pòz se ou menm ki pi bon. Ou toujou pran pòz tout moun pa ka zanmi w. Ou toujou pran pòz entèl gen twò move stil pou l zanmi w. Ou byen avèk lòt la. Paske w wè lòt la byen avèk lòt lan, ou twouve ke l pa t sipoze zanmi l akoz entèl pa yon bon moun. Epoutan, si moun ta fè yon pase nan katye bò lakay ou, l ap pran yon ti enfòmasyon pou l konn kiyès ou te ye, ou se moun yo t ap pi pè nan zòn kote w vini an w ap vin pouse kò w la. E nòmal, kote yo pa konnen w, y ap toujou ba w valè, y ap toujou mete w alonè. Men pou zòn bò lakay ou, kote moun wè w, se toujou chwichwi, se toujou lonje dwèt, tèlman w kite move egzanp nan zòn nan. Paske tout sa k pa bon yo nèt se avè w yo te sanble. Se ou menm ki te toujou pi mal sou katye a. Men w al nan yon lòt zòn, pou w ka moutre se ou k pi bon, pou w ka moutre se ou menm ki pi bon fanm nan tout sans, ou toujou ap pouse kò w, toujou fè konnen ke ou pa entèl twò sesi, l twò sela pou l zanmi w. E menm ke ou te wè l byen avèk yon lòt moun, w ap bay lòt moun nan pawòl paske entèl pa sanble zanmi l. Men e ou menm, fè yon ti tounen nan paj istwa w, si w gen konsyans, pou wè ki eta w. Se ou menm ankò k pou t ap di men ki eksperyans ou te viv, pou moun nan ka pran ti egzanp pou l pa tonbe nan de seri de bagay. Men e pa lè w wè moun nan byen avèk moun nan pou w ap vin touse tiye bouch ou, pou w ap mete w pi bon, pou w ap vin pwopoze w pi bon, e w pi di se ou k pi dat, epitou istwa w pi sal pase sa w pa ta imajine. Antouka, se konsa l toujou ye. Kote moun pa konnen w, y ap ba w valè. Men lè moun vin konn kiyès ou ye tou, ou pral parèt pi sal nan zòn nan. Ok, avan m dòmi, se te ti videyo sa m te pote pou nou, paske gen moun ki trè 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 konsa. Toujou ap pouse kò yo kote moun pa konnen yo, fè konn se yon afè yo ye. Epi lè w fè yon vire nan zòn kote yo te pase pou y ap eksplike w istwa moun sa, w ap sezi tande kiyès moun sa te ye k ap pran pòz pouse kò l la. Anpil fwa pa janm bay moun nou pa konnen valè. Ok.